Hey! Byenveni ankò yon lòt fwa sou chanèl Luminè Haitian nan. Tankou m toujou di nou, se toujou plezi mwen pou m vin pataje kèk bon trik ki vrèman enteresan, k ap ede nou jere pwòp tèt nou. Ok, videyo mwen pote pou jodi a la menm se kijan ou pral kapab mete chanèl YouTube ou a vizib. Ok, avan mwen montre w kijan pou mete l vizib, mezanmi ban m esplike w poukisa ou vle mete chanèl ou a vizib la. Ok, ou menm depi ou kreye chanèl YouTube la, ou pa mete l vizib, ok, e w ap manke fè view, ni w ap manke fè abòne tou, ok. Gen moun ki p ap wè chanèl ou a paske chanèl ou a kache toujou. Ok, lè ou kreye chanèl YouTube la, se pa YouTube ki pral mete l vizib pou ou, se ou menm ki pou moute vizibilite a. Ok, e touswit mwen p ap menm pran poz menm, m ap rantre nan videyo a. Ok, w ap bezwen pou ale sou Google Chrome. W ap monte sou Google Chrome. Ok. Lè w rive sou Google Chrome, ou pral anlè a la nan ba de rechèch la anlè a la. Ou pral make www.youtube.com. Kòm mwen menm mwen pa bezwen make l, li la deja, annik klike sou youtube.com nan la. Ok. L ap mache la. Ok. Ok, la lè l fin moute konsa la, ou prale anlè a la nan 3 ti pwen anlè a la. Ou pral mete, ou pral klike sou vèsyon òdinatè. Vèsyon òdinatè. W ap klike sou li. Ok, la ou wè YouTube ou a vin sanble se sou òdinatè ou ye. Ok. W ap pran dwèt ou, w ap ba l yon ti zoom tou piti. Pou w ka wè kote w bezwen peze a. W ap pran dwèt ou, w ap ba l yon ti zoom tou piti. Ok. W ap pran dwèt ou, w ap ba l yon ti zoom. Ok. W ap zoome l tou piti pou w ka wè sa w bezwen peze a. Ok. Ou pral peze ti logo pwofil ou a la. Pwofil ou a w ap peze l la. Ok. Apre sa, ou prale nan paramèt. Ok. Ou prale nan paramèt. Ok. Lè w rive nan paramèt, kounye a kisa w pral fè? W ap jis pivote l adwat. W ap pran dwèt, w ap pivote l adwat. Ok. W ap pivote l adwat toujou. Ou prale nan katriyèm nan la ki make konfidansyalite. Ok, konfidansyalite, w ap peze sou li. Ok. Ok, lè w fin peze sou li, kounye a w ap pran dwèt w ap pivote l agoch. La ou rive kote pou al mete chanèl ou a vizib la. Ok. W ap gade premye a la, li di konsa, gad mes playlists enregistrées privé. Ok. W ap mete l gri. W ap peze sou li, w ap mete l gri. Ok. Apre sa, w ap pran dezyèm nan ankò, gad mes abonnés privé. W ap mete l gri. Ok, la apre sa w ap fè back. Ok, la, chanèl YouTube ou a gentan vin vizib la. Tout, depi w lage yon videyo, tout moun, kit moun nan pa abòne avè w, li abòne avè w, moun nan ap jwenn videyo la sou telefòn li byen alèz. Ok, mezanmi e la m kite w a videyo a, pa neglije ban m yon like, pa neglije kite yon kòmantè pou ka ankouraje m pote plis videyo pou ou. Mèsi bokou, se la m kite nou ak videyo a.